Cheri, kisa w t ap fè yè swa la? A pa menm de ke w pa ka ban mwen. Retounen ankò pou tande. Kisa w t ap fè yè swa la? A pa menm de ke w pa ka ban mwen. Antouka cheri, mwen m fè sa m kapab wi mwen. Oh, gad lavi. Ah, ou nèkman parèt, ou tap tap zwit zwit, epi tou ou gentan fini, vye mòlòlò. Bon, di la cheri, sa k fè w pa al fè ti kafe a ban mwen pou m bwè? M gentan grangou wi. On vye kòk mòl tankou w, vye pa itil, ou fèk leve nan kabann, ou gentan bezwen ti kafe. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Bon matant, mwen pral lekòl, sa fè w pa al fè kafe a ba moun pou yo bwè, ap vin kriye pou loulout la. Ou wè timoun, timoun ooh. Cheri, m tou mete ti nèg sa deyò nan kay la, m ap domaje l wi. Kiyès w ap vin domaje a, ti granmoun piten? Timoun nan bon ti bèt wi. Ti Ben, tais-toi. Ok pitit gason m, kite m jere bagay sa yo. Èske nou wè de kaka mesye? Kisa ou pral jere a zò? An ou pap mete l deyò? Bon ok, m ap kite kay la. Ah, si se pou sa ou mèt ale. Bon vwayaj. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?